Telefòn sonnen. Dimitri Herard pran telefòn. Non, mwen rele Dimitri. Telefòn nan sonnen, li pa pikòp. 3 minit aprè, Dimitri Herard retounen m apèl la. Demen maten, m di misye, kòmandan, m ap chache enfòmasyon, sa bagay la ye? Dimitri Herard a eu à me dire, Désolé Louko, on vient d'assassiner le président de la République, Mesye Jovenel Moïse. M di, oh! M di, kòman sa fè rive? Li di m, Louko, un commando composé de Colombiens et de Vénézuéliens fè iripsyon lakay prezidan an, yo asasinen prezidan an. M di sa vle di ke pandan m ap pale avèk ou a la a, Jovenel Moïse mouri? Yo di m wi, Louko Désir konfime, le président de la République vient d'être assassiné. Yo pa te la tout, lè m tcheke l, 4 è 30 du maten. Lè sa a, an prezans de Ismaël Valencien, nan salon lakay mwen, mwen menm avèk Ismaël, nou konfime enfòmasyon nan peyi a. E se nan menm moman sa, Ismaël pran telefòn li, li rele Radyo Mega. Li fè premye flash la. Afimatif. Se lè sa tou, mwen monte sou rezo sosyo, epi m pwodui tèks ke w wè a pèmèt la tout, epi m bay enfòmasyon a peyi a. M lage sou de twa gwoup WhatsApp. Sezisman! Moun ap rele m di m, Louko Désir, e pa w fou? M di kòman m fou a? Si ki nouvèl ou fèk anonse la? M di sa w tande a e sa l ye. Louko Désir! Pè maten la tout, m pa janm dòmi pandan tout rès jou aprè a. Donk, di madam mesye, si gon moun an premye ki bay nouvèl sa, l rele Louko Désir a 4 è 30 di maten. E se lè sa m rele ankò lòt minis yo. M di Gonzague men, e pa prezidan mouri ou pa di m sa, li di m Louko ou konnen bagay la te trè sansib, m di antouka m sot pale ak chèf sekirite l ki konfime m ke prezidan mouri. M pa bezwen di nou, kòm yon moun ki te kandida laprezidans, m konn sa sa vle di, yon prezidan ki asasine pèp atè la tout. Lakay li. Lakay li. M pran dispozisyon pou m te pran. M rele de twa pwòch. M pale avèk de twa lòt moun. Menm kote a telefòn mwen pa vin sispann sonnen paske se mwen ki fè tweet la epi kounye a moun ap rele Louko. Finalman m pa pran telefòn ankò, m di mesye tout sa nou wè a se sa l ye. Èske m ka, èske m se yon nèg ki fou m ta kanpe kòmsi pou m mete sou rezo sosyo ke yo asasinen yon prezidan? Paske pa gen, pa gen, pa gen, pa gen game ankò, donk the game is over. Yon maten m pa janm dòmi. E m fè 3 jou konsa. Paske nan nouvèl lanmò Jovenel Moïse lan, m gentan bliye Jovenel Moïse paske se yon kadav ki la, ou dakò? Se yon mò k la. Ok? Kounye a m ap gade peyi a. M vin ap sonje arè 24 jen 2021 an nan emisyon Maten Deba. M vin ap sonje yon pakèt lòt bagay ke n te di isi an nan Maten Deba. Lè n te di misye an danje. Ah! M vin sonje tout deklarasyon, analiz nou te fè pèp atè la tout. Il y a de cela 3 ans, nan emisyon Maten Deba konsènan prezidan Jovenel Moïse. Ke misye ka mouri nan, konprann. M sonje tout mesaj nou resevwa nan emisyon Maten Deba, moun k ap defile nan Maten Deba, ni fanm ni gason. Sou prezidan Jovenel Moïse. Ebyen men sa yo ki vin fè ke m pa t ka dòmi, m fè 3 jou konsa epi m atann tout. E m pa vin nan Maten Deba paske m pa t vle ke emosyon pèsonèl travèse emisyon sa a. Paske mwen menm antanke sitwayen m gen mo pa m. M gen fason m konprann. Tou sa ki gen la, e m te toujou di l nan emisyon Maten Deba, tou sa ki gen la nan peyi a se yon batay pou lèzenterè. Pèsonèl ankò. Ok? E pèsonèl. Enterè de gwoup, enterè de klan. Èske nou sonje nou toujou ap di sa nan Maten Deba? Tout batay politik ke w wè la nan peyi a, li rezime yon grenn bagay, li rezime an yon batay pou lèzenterè. Enterè de gwoup, enterè de klan, men m p ap ba nou manti, li vin al nan yon nivo ki pi wo, ki se kounye a enterè de ras. Madam, mesye, le racisme, nou bouke ensiste sou li an nan emisyon Maten Deba, enben li pi fon Li pi pwofon ke sa n konprann, sa w wè k ap gade nan relasyon de gwoup a de gwoup pratikman nan peyi a. Se pa de mesaj ke m pa resevwa, se pa de apèl ke m pa resevwa. Gen moun k ap di nou pèmèt la tout pran prekosyon, pran sesi, pran sela. Gen moun k ap rele voye mesaj, y ap atake sesi, y ap atake la. Men mwen m p ap di nou bagay, si nou tout moun nan pè, nan peyi a nou pè, nou p ap fonksyone antanke moun. Aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, enben, ou sonje lè te gen lanmò Mèt Chesnel Pierre, sa m te di w byen maten la tout sa m te di isi an. Lavi an m gen yon lòt konsepsyon de li. Enben, aprè asasina prezidan Jovenel Moïse lan, m vin ankre donk bokou plis avèk peyi Dayiti. Se kòm ta di m potko janm te marye, nanm pa m potko janm te marye avèk peyi Dayiti. Donk se lanmò sa, asasina a ki vin fè ke m ka di jodi a nanm mwen marye avèk peyi Dayiti. Alò, gen yon rezon pou sa, Louko. Wi, gen yon rezon pou sa. Nou menm se listwa peyi nou, nou konn ap li, se istwa tout asasina k ap fèt o nivo entènasyonal, Trè byen, trè byen. Sitou nan peyi Afrik yo, eben nou gen lontan n ap li, n ap gade moun ki te gen chans kòman prezidan ap asasine, kòman moun ap mouri. Trè byen. Men nou pa t janm viv li. Dayè 4 prezidan asasina nan laj nou, nou pa viv bagay sa. Nou pa viv bagay konsa. Nou pa viv bagay sa. Nou menm sa nou viv, etan sitou nèg ki sot an pwovens, si nou vle di andeyò, enben, oubyen nan mòn, paran nou anpeche nou menm di yon mo nan kesyon politik. Nèg la rive nan inivèsite, paran l ap goumen avè l, li pa asepte menm chita nan bagay politik. Non, li pa voye w nan sa. Ok. Men, se nòmal aske abitid sa w pa genyen l. Ou pa genyen l, ou pa leve ladan l. Ou pa leve ladan l. Ebyen, ok. Tout moun ap tann sa n pral di jodi a. Tout moun ap tann Maten Deba. Gen de pawòl nou pale nan Maten Deba, gen moun ki panse se jwèt, kòmsi se yon jwèt. E fò sa ta rive pou jodi a, pou n ta bay bokou plis enpòtans a refleksyon ke n pwodui sou tab Maten Deba, a enfòmasyon ke n kominike, madam, mesye, sou tab Maten Deba. Avan m antre nan detay, ban m di nou kijan ke m aprann asasina prezidan Jovenel Moïse. E m kwè ke m se premye moun, byen maten tout, ki enfòme peyi a sur la toile des réseaux sociaux de asasina prezidan Jovenel Moïse. E dans la soirée du 6 au 7 juillet, la n ap pale de mardi à mercredi 2021, madam, mesye, M rantre lakay mwen, li te 11 è di swa. A 11 è di swa pen maten, e lakay mwen gen yon ti balkon, ok, ki kole avèk salon an. Epi m te sou balkon an, m ap pran van. Epi m ap bwè yon ti diven, e m ap fimen yon siga. Epi m ap tande mizik, epi m ap tande Maten Deba, m ap gade tout sa ki genyen. Donk sou YouTube la, kòm emisyon, kòm reyaksyon, bagay konsa, kòm dokimantè. Epi, l ap balanse vè 1 è, 1 è 30 di maten. Epi m tande, madam, mesye, mwen abite nan komin Petyonvil, m tande 3 detonasyon vè maten nan tout. Tankou se 3 bonm. Premye bonm nan, m tande l biw! 1 è di maten, m di w 1 è, 1 è 30 di maten, al di ke se tout komin nan nèt ki tande l, paske li, latè fè frèt. Latè an silans. Silans, wi, silans konplè. Epi, sa pa enkyete m, paske pou mwen menm, m konnen ke nou nan sikonstans, nou nan yon peyi kote ke Ki alamòd. Gen pwoblèm ki alamòd, ensekirite, nèg ap tire nan Petyonvil. M tande yon dezyèm detonasyon, biw! Sa atire atansyon m, epi m parèt sou balkon an pou m gade nan zòn nan, anviwònman an, pou m gade plizoumwen si gen yon lafimen k ap soti, oubyen si gen dè etensèl ki ka fè m ke m ka plizoumwen lokalize kote bagay la ye. Mwen rantre ankò nan salon an, twazyèm nan, m tande yon twazyèm detonasyon. Biw! M di, en en! Sa vle di yon bagay. Men jiske la, pè maten ta tout, m pa enkyete m paske nou abitye a bagay sa nan peyi a. Bal k ap tire, detonasyon, san pwoblèm. O! Apre yon 15 minit, m tande yon rafal bal, zam otomatik, san kanpe, dè tir nouri san kanpe. Tout kalite zam ou tande nèt. M di, a! Jiske la pa gen pwoblèm, m di nèg Petyonvil yo ap fete, nèg ap tire. Mwen rete sou balkon an, m fin fimen siga lan, mwen bwè diven, epi m pa okipe m de lè ankò. Epi m ap gade dokimantè, m ap gade fim. Epi vè 3 zè di maten, m poko janm konn ki lè l ye non, vè maten. Lè di m vag. Paske m te nan yon anbyans kote ke m di bon, m p ap dòmi bonè aswè a. M ap retire strès, m ap chase yon pakèt bagay. Lè l pral 3 zè, 4 è di maten, pòt mwen frape. O, m panike. M di kiyès ki frape pòt mwen a lè sa a? Epi kiyès ki frape pòt mwen? Jean Ismaël Valestin ki abite pratikman nan menm zòn avè m. Lè Ismaël debake, m di, o, Ti Kòk, sa k pase la menm m poko janm konn ki lè l ye. Misye di m, La Repiblik an danje, ou pa kab dòmi nan lè sa a. M di, o, kòman sa? M di Ismaël antre. Epi lè Ismaël antre, l ap di m, ou pa k fè nouvèl? M di non, monchè, m pa tcheke telefòn, rezo sosyo. Dayè, m lakay mwen m ye, m ap fè yon rilaks. Li di m, non, monchè, gon gwoup de mèsenè k debake kay prezidan an, e askilparè, yo ta gen, yo ta gen lè gen kontwòl prezidan an. M di, o, Ismaël Valcin, se gwo deklarasyon w fè la? Misye di m, wi, Louko. Byen maten a tout, m pran telefòn mwen, lè m gade, li gentan 4 è di maten. M di, o! 4 è di maten? Epi kounye a n ap chèche enfòmasyon, men nou pa ka jwenn enfòmasyon an. M di, men pa gen pwoblèm, mezanmi, ann avanse. J'ai appelé le ministre de l'Intérieur, Gonzague 2. M rele Gonzague 2, Gonzague di m, Louko, wi, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Gen lè gen yon gwoup de nèg la ki t al eseye tante rantre kay prezidan an, e se tout sa m ka di w. M di minis de lenteryè, di m Louko se tout sa m ka di w. Misye rakwoche. Li di m bon ou ka jwenn anyen menm. M di Ismaël sa m ap fè. J'ai appelé le ministre de la justice et de la sécurité publique, Maître Rockfeller Vincent. Telefòn li sonnen pandan 2 fwa, sou twazyèm fwa li pran telefòn nan. M di monsieur le ministre, Quel est donc l'état actuel de la situation? Minis minis jistis la di m, Louko Désir, sitiyasyon an trè grav. M di mesye l minis, frè m, li di m Louko, m konn sa jounalis la m ap pale, men mwen mwen di w ke la situation est très grave et c'est tout ce que je peux je peux te dire. M rakwoche telefòn nan. Kounye a, antretan, Ismaël li menm, l ap jwenn enfòmasyon k ap vin jwenn li. Li di, epi.